Bonjou ou bonswa e byenvini sou chanèl Android pou 10 lan. Jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou, se meyè fason ou kapab fè yon photoshoot san ke ou pa antre nan yon studio. Premyèman, pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele PixelLab, li disponib sou Play Store e nou kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a. Donk, lè w fin enstale aplikasyon sa, w ap annik klike sou li nòmalman. Pandan ke ou fin klike sou aplikasyon, li parèt devan konsa, epi w ap jis fè glise men w, epi w ap avanse nòmalman, w ap pran fon blan. Donk, lè w fin pran fon blan, w ap antre nan twazyèm opsyon an, w ap antre nan katriyèm opsyon an, sorry guys, epi w ap klike sou color ki se premye opsyon an nan katriyèm nan. Men, epi ke ou pral chwazi yon koulè ke ou panse k ap ale avèk foto ke ou pral mete nan background nan. Pou kapab jwenn plis koulè, ou kapab klike sou ti siy plis lan ki devan w lan. Donk, kounye a la ou kapab chèche yon koulè nan tout sa yo, ou kapab melanje yon koulè tou osi. Pa egzanp, si w pran dezyèm opsyon sa, ou kapab melanje koulè yo. Donk, m pa konn sa nou panse de sa. Se ou ki pral konnen kisa ou pral fè. Men se yon videyo m ap montre nou, m ap chwazi yon koulè senp. M ap chwazi koulè sa pou plis. Donk, pandan ou fin chwazi koulè a, nòmalman w ap klike sou ti siy V a ki adwat la. Donk, pandan ke ou fin klike sou li, epi w ap al nan twazyèm opsyon an nòmalman. Donk, pandan ou fin rive nan twazyèm opsyon an, w ap klike sou import, w ap enpòte foto a. Donk, ou pral chèche yon foto ke ou te retire PNG a. Kisa ki foto PNG a? Foto PNG a, se yon foto deja ki pa gen background dèyè l. Donk, m te gentan fè yon videyo sou sa deja. Ou kapab antre nan chanèl la, al vizite l, w ap wè yon, w ap wè minyati a make kijan ou kapab retire yon background nan yon foto, nòmalman. Epi ke ou jis klike sou foto ki PNG a. Donk, pandan l parèt konsa, epi w ap klike sou ti siy V a. Donk, lè w fin klike sou ti siy V a, kounye a w pral bay foto a yon size ke ou panse l ap ale avèk background nan. Donk, pou mwen menm, m ap ba l yon size konsa. Donk, pandan ke ou fin ba l yon size, epi tout sa ou nèt w ap gade la, se opsyon. Donk, se yon videyo m ap montre nou, m pa anvi fè videyo a twò long, paske m pa konn ki kantite MB ke ou genyen, men m ap jis montre w kijan ou kapab ba l yon ti koulè tou senp. W ap jis klike nan color filter, kote ou wè ti flèch la montre w la. Epi kounye a la, ou pral jwe nan koulè an pou wè ki bon koulè ou ka ba li. Pa egzanp, si m ba l yon koulè konsa. Ok, si nou wè m ba l yon ti koulè konsa, donk se yon videyo m ap montre nou, m pa bezwen twò fokis sou sa. Epi ke ou fin fè sa, w ap klike sou anrejistre nòmalman. Donk, pandan ou fin klike sou anrejistre, kounye a ou pral klike sou ti opsyon sa ki anlè a, kote ti flèch la montre w lan, e w ap kadnase foto a nòmalman. Pandan ke ou fin kadnase l, ou mèt pase dwèt ou sou li nòmalman, li p ap gen anyen. Pandan ke ou fin fè sa, epi nòmalman, si ou fin travay yon foto, fò mete non moun ki design foto an, epi m pral montre w kibò ou kapab mete non moun ki design foto. Sou ti plis lan nòmalman. Epi w ap avanse tèks lan kote ou pral mete l la. Ou wè l make new text, epi w ap jis klike sou li 2 fwa, l ap tou ba w ekri. Donk, lè ou pral nan design lan, epi w ap make l. Se mete Android Pods ki se design foto an. Konsa. N ap byen gade epi w klike sou OK. E donk, lè li parèt konsa, ou kapab fè yon ti avanse epi w fè l konsa, nòmalman li deja bon. Donk, ou pral chèche yon fon pou foto an, pou ekriti lan. Sorry guys. Epi ou klike sou AB a, kote flèch la montre w la, nòmal. Epi ke ou pral chèche yon fon pou mete nan foto a. Donk, m pral chèche youn pou m mete. Pa egzanp, si m met sa, sa nòmal. Si m met sa, sa nòmal. M ap pran sa. Donk, pandan m fin mete l, nou gentan wè se Android Pods ki design li. Donk, m pral chèche yon koulè nòmalman. Kote w ap jwenn koulè lan, se kote ti flèch la montre w lan bò isi. Epi m ap ba l yon koulè konsa. M ap ba l yon koulè konsa e m ap klike sou ti siy V a pou l anrejistre. Si toutfwa ou pa klike sou ti siy V a, li p ap anrejistre. Donk, m pral mete yon stop. Ok, m pral defann. Donk, sa nou wè, li gentan nòmal, ou wè se Android Pods ki design foto a. Donk, se sa nou te vin montre w, pa bliye abòne avèk chanèl la e like videyo a. e pataje li avèk fanmi ou zanmi w ki ta renmen fè yon photoshoot san ke li pa antre nan yon studio byen rapid.